Medam e mesye, yon gwo bonswa pou nou tout. E jodi a se mèkredi, anpil zen, anpil detay ap tonbe konsènan de match ekip Real de Madrid la fas ekip Manchester City a. Enfòmasyon konsènan ekip Manchester City a, Guardiola pale. Guardiola di konsa ke li abitye jwe ansanm avèk ekip Real de Madrid la e li pa gen anyen ke li pè, li konnen ke li menm li an demi final, deklarasyon de Pep Guardiola. E fò m di nou ke Pep Guardiola li menm li kwaze ansanm avèk ekip Real la, pa sèlman an Angletè, men nou konnen ke Pep Guardiola li menm li te an Espay, li t ap antrene ekip Barcelone nan. Li konn abitye jwe ansanm avèk Real la, sitou nan Klasiko yo. Ebyen, fò m di nou ke ekip Real de Madrid la li menm li pa ta dwe alerè jodi a. On nèg tankou Vinicius li sipoze bay tout li menm e pou ke Real li menm li kapab soti avèk yon viktwa. Nou konnen ke depi an 2018 an, ekip Manchester City a li menm li pako janm pèdi lakay li nan Etihad Stadium nan. Presizeman nan sa yo rele C1 oubyen Ligue des Champions. Ebyen fò m di nou ke ekip Real de Madrid la li menm li kwaze avèk ekip City a se 13 fwa deja. Ebyen ekip City a li menm li bat ekip Real la 5 fwa. Ebyen ekip Real la li menm li bat City 4 fwa deja e yo fè 4 match nil. Pou 2 antrenè sa yo, yo kwaze 11 fwa deja, enben Pep Guardiola li menm li bat Carlo Ancelotti 6 fwa e Carlo Ancelotti li menm li bat Pep lan 3 fwa e yo fè 2 match nil. Enben ann fon ti analiz sou tou 2 antrenè sa yo. Enben nou konnen ke Pep Guardiola li menm kisa ke li fè deja sitou avèk ekip Barcelone nan, enben ansanm avèk ekip City a, Guardiola li menm li te nan Barcelone nan, yo pran Lig dè Chanpyon, enben li vini nan City, li pran Lig dè Chanpyon, e Carlo Ancelotti li menm li pran Lig dè Chanpyon ansanm avèk Real de Madrid. Nou konnen ke se 2 bon antrenè ke yo ye, men Real li menm li sipoze soti avèk yon viktwa lakay City, menm lè ke mwen konnen ke li pap fasil pou ekip Real de Madrid la, enben mwen pa pral di ekip Real la li kapab bat ekip City a, enben mwen pap di tou City li menm li kapab bat ekip Real de Madrid la, men nou konnen ke se foutbòl, nan eksperyans m kapab di Real li menm li konn jwèt la byen e li konnen konpetisyon sa ki se Lig dè Chanpyon, e mwen konnen ke yo pral itilize tout eleman yo pou yo wè si yo kapab soti ansanm avèk yon viktwa, men nou konnen ke Pep Guardiola li menm li gen esperyans tou paske li pase nan 2 ekip, nou konnen ke sa ke Pep Guardiola fè, enben kòm se foutbòl, foutbòl se sou teren sa ke jwe, nou pral gade kòman match la li menm li pral jwe, nou konnen ke match sa li menm l ap fèt se a 3 zè nan è ayisyen. Enben fò m di w ke byen rapid nou pral bay fòmasyon pwobab tou 2 ekip yo. Enben ekip City a li menm li pral jwe avèk Ederson, Walker, Stones, Ruben Dias, Josko Gvardiol. Enben y ap gen Rodri, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Phil Foden, Jack Grealish e Erling Haaland. Nou konnen ke Haaland li menm ki pral devan. Ebyen pou ekip Real de Madrid la, nou pral gen se Lunin ki ap anba kan, nou gen se Carvajal, Nacho Fernandez, Antonio Rudiger, Ferland Mendy, Valverde, Toni Kroos, Camavinga, Jude Bellingham, Junior Vinicius, Rodrygo, enben se moun sa yo menm k ap kòmanse pou ekip Real de Madrid la. Enben pou ekip City a, n ap gade pou n wè ki Ederson li menm ki kòmanse, enben se Ortega li menm ki te jwe match ale a, enben nan match retou a se Ederson li menm k ap anba kaj la pou ekip City a. Enben, Kyle Walker li menm est de retour. Enben, Kyle Walker li menm k ap byen e bèl prezan pou match la. Enben, misye li menm k ap kòmanse match foutbòl la. Enben, nou te wè nan match ale a, se Akanji li menm ki te jwe. Enben, nan match retou a, enben, Pep Guardiola di, m ap kòmanse ansanm avèk tout eleman m. W ap wè ke li kòmanse ansanm avèk Walker. Enben, nan match ale a, se Mateo Kovacic li menm ki te kòmanse pou ekip City a. Enben, n ap wè ke nan match retou a, Maestro a Kevin De Bruyne li menm l ap byen e bèl kòmanse match foutbòl la. Enben pou ekip Real de Madrid la, enben ke li p ap gen prezans Aurélien Tchouaméni, paske Tchouaméni li menm li t ap jwe ansanm avèk an katon, enben misye li menm li te pran katon jòn nan match ale a, enben li p ap kapab jwe match retou a, se sa fè ke ekip Real li menm li kòmanse ansanm avèk Nacho Fernandez. Enben se la ke n ap mete fen ansanm avèk emisyon an, enben n ap kwaze pou yon lòt emisyon, enben se te zanmi pa w Sonky Foot. Pase yon bòn joune avèk Bondye, ke Bondye beni nou chak ki pral gade videyo a, e n ap mande w pou pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w, konsa ke w ap ede nou avanse ansanm avèk travay la. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.